Se yon bann gran kreyè. Se yon bann limena. Èske m ap pale? Èske m ap pale? Èske m ap pale? Gen de pa chita. Se yon bann pou di w, ou pa ka nan syèl. Paske bò sa a, lè de twa tèt kole ladan l, yo pa pale bagay sanktifye. Lè de twa tèt kole ladan l, se tenis y ap veye, se soulye pastè ap veye, se madan pastè ap veye. Amèn legliz sa a. Èske w kòmanse preche? Èske w kòmanse preche? Èske w kòmanse preche? Èske w kòmanse preche la? Gen de kote w chita, ou pa ka sove. Gen de pawòl w ap pran a bouch ou, bouch ou pa ka sanktifye. Gen de pou sanktifye li menm, lespri, lam e lekò. Pito pa gen lajan, nanm ou sanktifye. Pito pa vwayaje, nanm ou sanktifye. Pito pa fin lekòl, nanm ou sanktifye. Pawòl la di, Soyez donc parfaits comme votre Père céleste est parfait. Se yon kesyon, soti kote ou ye. Preche levanjil la sòt la. M ap kontinye ap bay levanjil. Preche levanjil la sòt la. San rezèv, mesye. Mesye, m kontan menm mizisyen di m san rezèv. Li pa fasil pou mizisyen di m san rezèv non. Depi nèg yo di san rezèv, nèg yo prè pou levanjil. E mesye, m ap met levanjil nan bwa nou, mesye. M ap met levanjil nan men nou. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Bondye beni w, Bondye beni w. Si w sa pa di, si w se sa, di w sa. Si w pa sa, pa di sa. Ou kretyen, rete kretyen. Ou payen, rete payen. Ou fidèl, rete fidèl. Ou vòlè, rete vòlè. Si Jezi vin pran w nan plas kote w ye a, se vòlè w te konn vin vòlè. An verite, Jezi ap vin ki 40 fwa, ou p ap janm ka wè l. Sa pawòl la di, qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Gen moun ki la, malgre la gen 40 moun sou kè l, li pa janm lage l. L ap pran sentsèn, l ap pale an lang. Amèn legliz sa a. Gen de kote w chita, ou pa ka sove. Se pase w alotrebò. E mesye, m ap di sa, depi Jezi tounen, yon moun ki te fèzè al nan syèl, Jezi p ap janm Jezi. Mesye, non batis ye la wi. Mesye, mesye, kòman m ap pale la, non batis ye la wi. Eskize m mesye. Oh! Non, eskize, Sentespri. Non batis ye wi. Depi Jezi tounen, se nan pozisyon kote w ye a la. Ou wè gen de zanmi ou fè, ou pa ka sove. Paske zanmi sa pa janm di w pawòl pou beni. Se pawòl lachè l ap pale. Pòl di se tèks la di moun ke moun ki sou lachè rete la, lachè, lespri soti nan lespri. Moun lespri kominike a moun lespri. Moun lachè kominike a moun lachè. Depi se la chanalite w ap pratike nan mache a, w ap chanèl, nan kay la, w ap chanèl, lekòl la, w ap chanèl. Men lò espirityèl, sa pa enpeche m nan klas la, gon kantik k ap bouyi anndan m. Lò espirityèl, sa pa enpeche kote w ye a, nan fakilte a, gon lapriyè k ap pran dan. Otè a di c'est mon corps, sa vle sa di kè bon solèy nan mon âme. Lò espirityèl, kote w ye a, kantik ap balanse anndan. Lò espirityèl, yo tann poud pou ou, Letènèl ap di sa. Lò espirityèl, yo rele w devan baron, Letènèl ap di sa. Lò espirityèl, ki depi lò fwa Bondye, menm jan nan boulvès, men lò chanèl, lamerite ka tchwe w, lò chanèl, kout poud ka tchwe w, lò chanèl, espedisyon ka tchwe w. Jodi kote ou ye a, di w Senyè a. Definisyon ba nou pou soti. Yo di w se kite yon kote antre nan yon lòt kote. E jiskaprezan, si legliz la vle sove, nou ka sove. Gon chans toujou. Toutotan Jezi poko tounen, ou ka soti kote w ye a. Amèn. Toutotan twonpèt la poko sone, ou ka soti kote w ye a. Paske gon dènye chans. Aswè, e m t ap di sa, si gon tan ou ka sot kote w ye a, c'est le temps. E pa demen non. C'est le aujourd'hui même. Si gon tan ou ka renonse, se kounye a. Si gon tan ou ka di a, lè m te konn vin legliz la, se pou bagay serye m te konn vin regle, se kounye a. Si gon tan ou ka chita nan moman de refleksyon, se kounye a. Si w panse papa se lajan w posede, ou panse Letènèl nan pati pri moun ki gran nèg pral nan syèl. Si moun gran nèg ta pral nan syèl, anpil gran nèg ta gentan sove. Sa vle di la, Jovenel Moïse t ap gentan sove. Jovenel Moïse pa sove. Mesye, m sou rezo la, m pa pè pale non. Jovenel Moïse pa sove. Paske avan nèg yo moute Palè Nasyonal, nèg yo gen degre a fè konbyen jou anba dlo. Sa vle di la nou tou wè klè Jovenel Moïse pa sove. Sa vle di si se nan so, si nan gran nèg Letènèl t ap gade, Jovenel la menm si l te mouri mal, li te deja nan paradi. Men pou al nan syèl, se yon kesyon de la sanctification. La sanctification, c'est la porte d'entrée du ciel. La sanctification, se li ki ba w le salut de Dieu. Ou ka posede tout byen, depi ou pa nan la sentete kòve. Ann pran egzanp. Yo di la sanctification se separe de peche. Kisa k peche? Peche se la désobéissance de la parole de Dieu. La désobéissance ici, se lè yon moun konn yon verite, li konnen kote l chita la, li gon bagay l ap pratike, malgre l konnen lè l li Bib la, Bib la di kote li a pa bon, li kontinye fè tèt rèd, li di kote li a bon. Sa se yon moun k ap viv nan dezobeyisans. E lè w nan la dezobeyisans, ou pa ka wè la glwa de Dye. Èske l egzanp? Lè w nan la dezobeyisans, kisa m di? Ou pa ka wè la glwa. Ann di avè m la glwa de Dye. Se soti kote w ye a. Ou menm kote w chita, w konn kote w ye. Mwen menm m pa konnen. Pastè pa konnen. Mesye ki envite m yo pa konnen. Men ou menm ou konnen kote w ye. Èske l egzanp? Lesyèl konnen, se poutèt sa David di, ki kote m ta ye pou m pa ta wè w? Si m moute nan syèl ki bò, se la ou ye. Si m al kache nan fon lanmè. Lè David wè pa gen kote l ye Letènèl ka wè l, pa ka wè l, li di, li gon moman li di, pa gen sekrè pou ou, ou konn tout bagay. Ou ka fè yon bagay a minwi di maten, pa gen moun ki wè, men gon zye ki wè w. Ou jete pitit la, pastè pa konnen, pastè konnen w se yon sen, epi se yon sen de non ye, lesyèl lwen, au son de la trompette, pitit la gen pou l vin nan pye w, pou l di manman, j'ai soif, j'ai soif un peu de l'eau, oh alléluia, j'ai soif un peu de l'eau, ou nan sal la la, men si w te la, ou t ap ranpli, pa bliye, se yon jete pitit ou ye. Men si w te la, w te mande pastè. Depi w te pran planin, Letènèl konnen w te pran 3 planin. Menm si pastè lidè yo pa konnen, mwen se yon fanm ki pran planin chak mwa. Gen pafwa nou pè fè pitit. Men nou ka bay tèt nou planin, nou pa konn sa. Ou ka fè pridans a tèt ou. Menm si w fè pridans, si Letènèl ba w 40 timoun, vle ou pa, 40 timoun. Menm si w ta veye lè lalin vini, lè lalin ale. Menm si w ta fè 40 pèsonn, w ap met 40 pèsonn atè. San kite lòt. Li prè, li pa ka 39 140 la menm. 40 bebe w ap met atè. Gen moun, gen fanm ki fè pè pitit. Mezanmi, mwen m fè pitit twòp, m pral pran yon piki, m pral pran yon planin. Al mande moun, plizyè moun, si mò, si Bondye te ba w aksè, al fè yon dòmi, di Seyè, di medam ki mouri nan planin yo vin ban m sa k te gen nan planin. Anpil gwo limena mouri mò planin. Sa k fè sa? Paske yo an kachèt. E depi w moun an kachèt, li pa ka sove. Jezi di w pa limen yon lanp, ou mete l anba tab. Ki bò w mete l? Ou mete l sou etajè. Kretyen pa janm an kachèt. Lejou ou moun an kachèt, li pa janm kretyen. Èske nou wè limyè se yon kachèt? Lè nou voye zye nou wè tout limyè yo la? Bib la di ke votre lumière luise. Menm devan lèzòm. E premye kote ki dwe temwanye fidelite w nan katye kote w ye a. Ou bezwen temwen nan katye kote w ye a. Si nan katye kote w ye a se gwo zenyèz ou ye, ou pa ka temwen de Jezi. Nan katye kote w ye a, si w pa gon bon temwanyaj, ou pa ka temwen. E si w nan katye kote w ye a, gon bagay w ap pratike, gon bagay w ap antreprann, mesye, yon jèn fi pa ka nan sentsèn, a kiyès li renmen, se yon nèg ki nan katye a k ap fimen bòs. Pou kiyès li jete pitit 2 mwa sa? Pou yon payen, nèg bakara. Oh, m ap pale mesye, m ap pale. Nèg bakara, nèg tafya, nèg k ap antre a minwi, nèg k ap antre a 2 zè. Legliz pa konnen li gon bagay l al nan otèl. Legliz pa konnen l al nan plaj pèsonèl. Legliz pa konnen si w pandan nan plaj la, twonpèt la sone, di m kote w prale. Si w plonje nan otèl la, twonpèt la sone, di m kote. Se yon wòch nwa. Se Letènèl li ye. Bondye pa janm dòmi. Notre Dieu règne. Notre Dieu règne. Notre Dieu règne. Notre Dieu règne ankò. Mèt legliz la la. Li pa chanje. Amèn. Jezi tèlman fidèl. Li di Pyè, Kiyès ou di m ye? Pyè di, Tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Li di Pyè, sur cette pierre, je bâtirai mon église. Ou wè legliz sa a, li pa sou kont dyaspora, li se Jezi. E pa dyaspora ki te mouri pou li. Amèn, legliz sa a, se Jezi ki te mouri. Jezi ap vin chèche legliz la. Men si w te pastè, donk ou pa t fidèl, Jezi ap tounen. Men si w te apot, ou pa t fidèl, Jezi ap tounen. Men si w te lajenès, ou pa t fidèl, Jezi ap tounen. Voici je viens bientôt. Se kote w ye a pou soti. Pastè pale w, ou fè tèt di. Soti. Peche Adan pa ka moute nan syèl. Kouchèt fanm pa ka moute nan syèl. Anpil fwa pou n karese anndan, nou di Jezi konn sa feblès ye. E pa konsa tèks la di? Lè Jezi di mesye yo, lachè fèb, lespri byen fatige a, e pa di manyè espirityèl non nèg yo te fèb la. Jezi ap fè yon pakou nan epòk Jezi a pa gen kamyonèt. Amèn legliz la. E Jezi fè pakou ministè l apye. Se yon lè konsa Jezi moute bourik. Apot Claudy, e pa apot Claudy ki la? M salye minis. Èske legliz ap tande sa m di la? Jezi fè pakou ministè l prèske apye. Epi lè Jezi rive yon moman sou montay la, Jezi ap priye a nèg yo. Epi chak Jezi revele nèg yo, epi nèg yo ap dòmi. Jezi di mesye lachè fèb, men lespri byen dispoze. E pa paske nèg yo te bezwen fanm. E pa paske nèg yo te bezwen plase, men fizikman palan, nèg yo fatige. Pakou a fatige nèg yo. Ou menm se pou nou alèz wi. Ou al nenpòt kote la, si w vle moute bis, ou moute kamyonèt, ou pran moto, e pafwa gen menm moto prive. Letènèl nan pakou l pa konsa. Ebyen mesye, si aprè tout sakrifis sa Jezi fè a, twonpèt la sone w pa ale, w ap jije pi mal ke lapòs yon jou. Ou pa konprann? M pral montre legliz yon verite. Ou wè si pandan w la, ou jete yon sèl timoun, payen an kote l ye nan lemonn la jete 3 timoun, w ap jije pi mal ke sa k jete 3. La rezon pou lakèl, paske payen an pa janm pale de, tande pale de levanjil, ou menm ou tande pale de li. Gon lwa, gon lwa ou vyole. Ou menm konn kote w ye sèlman. M pa konnen, men se preche m preche. Pou la premyè fwa m vin la mwen menm. Premye mwen antre la m sezi. M pa t konn se la m t ap vini. Tanp lan bèl se vre, men kòman vi legliz la ye? Legliz se yon kesyon de tanp. Gen plizyè tip de tanp. Lavi w se yon tanp, sa se yon tanp. E pa sa Jezi ap pale a, se anndan w. Anndan w, konbyen moun ki anndan w? Konbyen moun ou kouche nan lespri w? Se sa Jezi ap pale wi. Jezi di yon moun ki detwi kò a, Letènèl ap detwi l. Jezi pa gen pwoblèm pou tanp sa kraze. Jezi pa gen pwoblèm pou yo kraze, pou yo konstwi. E vi w? Se kote w ye a soti. Sa w ap fè a m pa konnen mwen menm. Kote w chita m pa konnen. E gen de kote, m te di sa talè a, gen de manje ap separe, gen kote w chita w tou wè w pap jwenn. Gen de kote w ye, ou tou wè kote w pap sove. E yon nèg ki kanpe w ba yon tann gaz, gwo galil li nan men l ap fè sekirite, li tou di w konsa, li pa syèl li anje. Sa boule wi. Ou pa ka sèvi de mèt alafwa. E pou sa, nan dèyè manje, nan dèyè lajan nou chite. Ou wè aktyèlman la, anpil nèg ap kite peyi al Etazini. Kounye a men gon pòt ki ouvè la, nèg ap vwayaje sou dlo. E m ta di yon evanjelis nan ministè a sa, m di depi yon moun vwayaje sou dlo, se sèvitè Bondye l te ye, men l pap sove. Sa di. Eh! Yon nèg ki tap jwe mizik la, yon adoratè ki tap adore la, epi yo pandan w di konsa, Amèn, gon pòt dantre sou lanmè a pou tout nèg vwayaje, yo pa menm gon papye, yo pa gen, yo sèlman gon ti kras monnen pou y al nan peyi moun yo. Depi bato a koule, ou neye, ou tou al nan syèl kote w ye a. Kote w ye a e syèl ou, se dèyè lajan w ta prale, kote w ye a se syèl ou, se dèyè manje w ta prale, dèyè rès manje blan, al gen foli ouvè frijidè, kote w ye a, ou pa sove. Mesye, tande byen, pou nèg al Etazini, gen plizyè lwa pou li respekte. M gon evanjelis nan ministè kote m ye a gen pou l vwayaje. Avan l vwayaje, kisa l fè? L ale gen tout sa k nesesè. L al prepare papye l, li fè paspò l, tout sa w konnen lwa mande pou vwayaje, li fè tout nèt. Kounye a se jou l ap tann pou l ale. Sa a, li mèt al lòtbò a. Twonpèt la sone pandan l nan avyon l ap pral nan syèl. Men, depi w wè se ti kras kòb ap ban anba, depi w nan bato a, osnon de la twonpèt w ap ale. Paske peyi a mande fò w gon viza, kot viza w? E m pral trase yon chema. Si vye latè Etazini mande pou gon bout papye, lesyèl papye w mande w se la santifikasyon. E la santifikasyon an, e pa nan makèt ou al achte sa non. La santifikasyon pa vann nan makèt. Li pa vann nan SCD jan yo rele l la. Li pa vann nan Ginou. Èske legliz avè m? La santifikasyon pa vann nan mache Senmak la. Li pa vann nan mache Tèri a. La santifikasyon se yon kesyon de renonsman. Se ou menm sèlman ki ka bay tèt ou santifikasyon wi. E si moun t ap achte santifikasyon, tout moun t ap mennen nenpòt vi, e lè yo panse Jezi pral tounen, yo te achte yon ti gras. Men la santifikasyon pa pou vann. E si gon moman ou ka prepare vi w, se kounye a li ye. Yo di se kite yon kote, antre yon lòt kote. Gen pozisyon w ye, kote w chita, ou wè lè w vin nan sèvis, kantik pa ka travèse nanm ou. Poukisa w vin chita la? Gen pozisyon w chita, men jodi ap lapriyè, ou menm de je w kale. Kote w chita la? Ou a sove. Bon, pi bon zanmi w lan, se yon payen li ye. Kounye a pou moun anndan legliz la met rad a payen. Jip payen an te al nan otèl la dimanch la kiyès ki vin avèl se sen entèl. On jip ki sot nan otèl. On jip ki sot nan otèl. Pa egzanp la, m gen plizyè fwa, si yon frè m t al lakay la l pran sa la, e m konn se nan otèl la ale m tou kite l nan men l. On bagay ki sot nan otèl, vye fanm gwo zong ap pase men sou li. Epi li menm ap pran fanm a ti tèks nan dwèt, fo do, fo tete, fo plim je, on fanm, on fanm bòdèl. E sistèm wè nan lemond la menm anndan legliz li ye wi. Ou wè konpòtman payen se konpòtman legliz la ye. Payen met fo zong, moun legliz met fo zong. On maryaj ap fèt la, se entèl ki ta fè, solis nan gwoup la di mwen chite. Pa kisa chite, pa on fo plim je pou on mekòp. E apot Pòl di, ou ka konprann sa m ap di a. Mo defisi tèlman itilize yon mannèv la pou kouvri legliz la, e li kòmanse kouvri legliz la tou. Mo defisi k ap travay. Mo defisi vle legliz la sanble l ke l sanble Jezi. An reyalite, legliz la pa sanble a Jezi vre, li plis sanble a mo defisi. Fè jèn fi a vin chante nan koral la pou mwen, èske l vin senp? Li gon baz nan men l, figi l plen poud woz. Bon, yon jèn fi nan asanble a, si e figi l a sa, kwè se l ap blan ankò. Nan Jenèz 35, Bondye di a sèvitè a, avan pèp la antre Betèl, di jete tout dye etranje sou li. Tout otan pèp la te gen dye etranje, yo di laglwa de Dye pa t janm eklate nan vi pèp la. Lejou ou pèp la retire l, yo di menm vwazinay vin pè pèp la. Kòman w ka konprann ou dwe ap sèvi Bondye, payen ap rele w tout jounen? E kretyen w pa kretyen wi. Depi w se limyè, fò payen konnen sa se yon limyè. Kabrit pa mele a mouton. E son voksal li ye. Lon pastè pran brebi legliz la, li bay yon bout kabrit. Se renmen kap fè souflèt bouk yo. Jèn fi a la, li wè laj li ap moute, li di lavi fini pou li. Epi lal sou Face la, li poste yon foto, epi rapid, gon ajan di dyab ki rele l. Epi li di pastè m gon moun kap pale avè m, men m di fò l antre an Ayiti, ki wè l pral avè l? Sou Facebook, li pa konn manman l, li pa konn papa l. Pito w pa marye, ou fè yon sèl maryaj ou menm a Jezi. E pastè a pi mal, pastè a di je vous déclare mari et femme. Kounye a jèn fi sa ki te pran yon twèl anndan an, depi apre maryaj ou pa wè l. E lè l ap vini tout jounen gon machwè anfle, li pran kalòt nan men sanzave. Rasta blende machwè, se yon pen ki gen twòp elven. Kounye a l te konn fè solis byen, kounye a yo voye l nan bas. Kalòt fè vwa l chanje. Sa k te etonan, e m ap di sa, depi yon jèn fi kite legliz la, l al marye yon payisyèn li melanje. E m konnen levanjil sa k ap preche nan nasyon, e pa tout moun ki vle l non. Gen legliz pou marye yon moun fò w bay de 3000 dola ladan l. Gen legliz se bwat biznis li ye wi. Biznis li ye. Si entèl ap marye la, fò w ba w de 3000 dola. Maryaj mwen de 3000 dola. Gon legliz nan vil Senmak m konnen gen pou marye fò w ba w pil mil dola. Ou konnen sa li fè. Ou tande? Nenpòt moun menm antèman pou chante fò w bay kòb. Kounye a pou yo vin, yo vin chante antèman ba w kòb, payen wouj la anndan legliz. Gen de lajan ki nan men w. Ou pa ka sove a lajan sa. Sa se yon lajan krim. Se sa. Gen de manje w ap manje ou pa ka sove avè l nan vant ou. Sa se yon manje mesye marye nan vant ou. E nenpòt moun Jezi vin jwenn, yon jèn fi nan asanble a Jezi vin jwenn avèk yon mesye anba anba ou pa sove. Ou pa ka konnen sèvitè a marye epi ou gen yon ti mo avè l a de. E sèvitè yo plis ba madanm yo love ke sè legliz tande. Nou fin pran madanm nan nou met tete sou nan bout li, nou vin wè l pa gen enpòtans nan je nou ankò. Sa k met tete sou nan bout li? Sa k ba l de timoun sou bwa l? Konsa w te pran l? Kounye a w gentan wè l pèdi valè, epi ti sè sa k fè vin nan koral la sèvi w kò sa nan san an, ou gentan ap fimen l. W ap sove tou frè m. Se soti kote w ye a, paske jou Senyè a pa lwen. Ki kote w ye jèn fi? Pandan w gen 5 an legliz la la. Gen yon bagay ki gen 10 an la potko di, li gen 10 an nan tenèb. Li pa janm kwaze ak limyè vre non. Gen moun ki gen 7 an nan koral la, avèl koral la fode. Moun ki konvèti yè, antre nan limyè epi l kontinye antre nan tenèb wi. 5 an vin legliz pa vle di w al nan syèl konsa non. Pandan 5 an, ki vi w t ap mennen? Ou ka renmen avèk jèn gason sa depi alabaz li vin devni yon pastè, sa pa vle di ou pral nan syèl pou sa non. Pandan ou menm depi alabaz la ki santifikasyon ou te genyen? Piga pèsonn met nan tèt li piske se madan pastè lap sove. Si madan pastè a pa fè wòl li pap sove. Letènèl pa nan pati tou. Ozyas gen 52 zan dwa, on dezobeyisans Ozyas pèdi. On sèl wi, 52 zan avèk on sèl mesye. E tout ranson legliz la pran se a se Jezi fè. Letènèl tap gentan pete fè nan tout nèt. Chak Letènèl ale pou l mete men jistis sa sou nou, Jezi fè ta men klou a. Letènèl oblije ta. Sa fè sa, Bondye respekte sakrifis Jezi. Èske n ap tande levanjil? Pozisyon kote ou twal kote ki te rezève pou ou a. An reyalite, de tout rechèch m fè, lanfè pa t kreye pou lòm. Nou pa t konn sa? Lanfè ki a pa kreye pou lòm. Enben, si yon nonm al nan lanfè, l ap di pou ou. Pa gen kesyon paske m batis, m mannkotis pou m pa fè wòl mwen. Jezi pa t mouri pou batis, ni pou pannkotis, ni pou nazareyen. Jezi te mouri pou nanm nou, pou limanite an swa. Enben, si pandan Jezi mouri pou limanite, e malgre Jezi mouri pou ou, ou kontinye ap mennen vi sal sa a, ou p ap ka peye Bondye sakrifis Jezi a. Il a donné son fils unique. On sèl la li gen li bay li pou ou. Ki vi w ap mennen apre sakrifis sa a? On nou di fè m gras Jezi. Ou pa ka reyisi nan vi echèk. Ou pa ka reyisi nan vi peche sa a. E m ap di w reyalite, w ap wè depi lè w ap mennen vi sa anyen pa janm bon pou ou. Depi lè w ap mennen vi sa, depi lè w fè zanmi sa, ou wè w janm fè yon bagay pou l reyisi, zanmi an bwè gras lan anndan w. Men ki refleksyon w ap fè? Kisa w ap di si Jezi tounen? Apre mesaj sa, si legliz la, si Jezi tounen, pandan w pral nan pòt lakay ou, an ouvè rido a, epi twonpèt la sone, ki kò w? Legliz Batis Vivan, sa w ap fè o dènye jou a? Kòm se 2 jou m gen. E pa vre mesye? E pa 2 jou m gen? Ann fè tout sa n kapab pou n mennen yon vi meyè, yon vi de la sanktifikasyon. Demen n a tande plis bagay ke Lesenyè ou benis.